Zanmi entènot Mediapart, bonjou, mwen se Arthur Jean Pierre ki kontan antre lakay ou pou enfòme w. An Ayiti, Premye Minis Garry Conille anonse eta dijans nan 14 komin nan Pòtoprens ak nan depatman Latibonit ki anba kontwòl gang ame yo. Premye Minis la mande lapolis ak lame akonpaye a fòs polis kenyan yo pou lanse operasyon tipa tipa pou reprann kontwòl zòn sa yo ki anba men bandi yo. Yon ekstrè nan deklarasyon Premye Minis Garry Conille. Nou p ap pèmèt gwoup ame sa yo kontinye kenbe pèp nou an ann otaj ni lan kapital la, ni nan Latibonit, ni lan okenn lòt kote lan peyi a. Remete sekirite ak lòd lan Pòtoprens se youn nan priyorite absoli pou ekip tranzisyon an. Aswè a, mwen vin anonse nou ke mwen, ak sipò Konsèy Prezidansyèl la, pwal mete an aplikasyon yon ansanm mezi konkrè e desizif pou konbat ensekirite a e retabli lapè lan peyi a yon fwa pou tout. Inisyativ sa yo pwal make yon gwo viraj lan batay nou kont kalvè sa a. Yo se rezilta plizyè semèn planifikasyon ak diskisyon ak Polis Nasyonal Dayiti ki sipòte pa Kenya, Lame Dayiti ak sèvis ransèyman nou yo atravè peyi a. Otorite peyi a, jodi a, premyèman, dekrete eta dijans sekiritè nan tout komin ki twouve anba kontwòl gang yo. Eta dijans lan pwal bay gouvènman an zouti ak enstriman nesesè pou l aji, kwape bandi yo, epi retabli otorite Leta. M ap pwofite di nou tout, pandan m ap salye gwo travay jounalis, sitou nan medya sosyo yo, k ap kouvri sou kijan lapolis ak lame ap pwoteje popilasyon an, m ap mande yo evite fè repòtaj k ap bay bandi yo enfòmasyon sou pozisyon fòs lòd yo ak kijan operasyon yo ap dewoule. Kit repòtaj sa an dirèk, kit li pa an dirèk. Dezyèmman, mwen mande PNH ak sipò fòs Kenya yo ak fòs lame Dayiti pou kòmanse tipa tipa deplwaman ak operasyon lan zòn ke nou sible yo sou baz plan ke nou etabli. Chèf Primati a mande popilasyon an pou akonpaye fòs de lòd yo pandan travay pou retabli sekirite nan peyi a. Chak sitwayen dwe santi yo enplike e responsab pou sekirite zòn yo. Nou pral ankouraje koperasyon ant popilasyon ak fòs lòd yo, paske se ansanm nan inite ke nou pral simonte ensekirite a. Objektif final la, daprè lokatè Primati a, se reprann tout zòn ki anba kontwòl gang ame yo. Kay pa kay, katye pa katye, e vil pa vil. Pou gang ame yo, chèf gouvènman an di kreyòl pale, kreyòl konprann, depoze zam epi rekonèt otorite Leta. Jan m te di sa deja, depoze zam nou, rekonèt otorite Leta. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Premye Minis Conille mande tou lajistis pou fè travay li san fòs kote. Pandan semèn pase a, lapolis te fè konnen yo reprann kontwòl espas lopital jeneral la ak kèk lòt zòn anvwazinant nan kè kapital la ki te nan men nèg ame yo. Lòt nouvèl fè kwè tou, gwoup ame Vitelòm nan ki pote non Kraze Baryè sibi gwo pèt lè yo t ap eseye mete tèt yo deyò sou wout Frè nan Petyonvil, kote plizyè nan endividi ame sa yo pèdi lavi yo nan twoke kòn yo ak lapolis. Vwala, zanmi entènot, se tout nouvèl nou te gen pou ou sou sitiyasyon sekiritè la ann Ayiti. N a vin avèk plis nouvèl pou ou e nou gen plis. Pandansetan, m ap di w, si w renmen travay sa a, abòne a chanèl YouTube nou an, like nou sou Facebook, Twitter, Instagram ak TikTok. Konsa ou p ap janm rate youn nan bilten nouvèl nou yo ke nou twò kontan al chèche toupatou pote pou ou. Ovwa. Jean Pierre reporting from Media Pow Now. Mediapart, bonsoir, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa telespektatè Mediapart yo. Non pa m se Guerline Fenelon e m an dirèk Washington DC.